k ap wonfle pi rèd pase Kamèl e Jàn. Lè l ap monte mòn Tapyò. Ou menm ki gen pwoblèm wonfle lezaprèmidi. Chak jou w ap manje lay, ou menm ou konnen se pou w fè manje gou w ap manje l. Sa s on remèd li ye. Ou menm ki wonfle anpil. Ou menm ki wonfle chak maten w leve. Le maten, olye w pran bòl konflèks avèk lèt pou bwè, jis pran yon dlo, mete dlo a byen cho, prije yon bò sitwon ladan l ou bwè l. L ap touye mikwòb ki nan kò w. Rezon k fè yon moun ap plede wonfle, se paske ou pa gen oksijèn, ou gen twòp grès nan kò w. Chak swa avan w dòmi, jis pran yon ti po lay, mete l bouyi avèk yon grenn lay. Oy mesye, gade enèji m ap bay nou menn. Chak swa avan w dòmi, mete yon ti po lay bouyi. Si w soufri maladi tansyon, bwè l san sèl. Si w pa soufri tansyon, mete yon ti kras sèl ladan l. Bwè l chak swa anvan w dòmi.